Ezayi 53, vèsè 10 a 11. Li di, Men, se te volonte Bondye pou yo te kraze l anba soufrans konsa, pou l te bay lavi li pou Bondye te ka padone peche nou yo. L a wè pitit pitit li yo, l a viv pi lontan. Se konsa travay Senyè a va mache byen nan men l. Tèks la di konsa, li te pran soufrans yo pou nou, pou peche nou yo. Li gen yon pawòl ki soti nan tèks la, li va viv lontan. Bon, yon moun ki pral mouri, ki pral pran soufrans, men yon tèks la di li pral viv lontan. Frè Krisma w la? Jezi Kris pran soufrans, li mouri, tèks la di, Ezayi di, li va viv lontan. Li va viv lontan. Sa sa vle di? Wè, mwen wè Bondye se yon Bondye planifikatè li ye. Nenpòt moun k ap viv ou se moun Bondye depi w pa kwè nan planifikasyon, ou p ap itil nan, ou p ap reyisi nan lavi. Bondye se yon Bondye planifye li ye. Lanmò Jezi Kris, rezireksyon l pa pa aza. Li mouri, Bib lan konfime l, l ap resisite, Labib deja pwofetize de sa. David di l anba kout plim li, li mete l dirèk sou tèt pa l, e se pa pou li l t ap pale. Epi, men Ezayi ap di la a ankò, l ap soufri pou peche nou yo e l va viv lontan. Sa pa yon. Ann wè, paske si se, gon bagay, si se David ki di l, si se Ezayi ki di l, li ka yon manti. Li ka menm manti tou wi, paske de moun ka bay manti. Alò si m jwenn twa moun nan Bib lan k di l, bon l pa manti. Lapè Bondye avèk legliz la. Mwen di David di l. Ezayi di l, M ap tcheke Bib mwen, si m wè yon lòt moun ap di l. Alò, si ta yon lòt moun di l, monchè, sa pa ka manti non. Se sa k fè, lè w bezwen akize yon moun, depi se yon grenn moun pa ka akize yon moun. Se twa temwen. Si yon premyè moun di entèl, se yon bout fè. Dezyèm nan di w se yon bout fè. Twazyèm nan di se yon bout fè, yon bagay ki asire. Lapè Bondye avèk legliz la wi. Ah wè fon panse wa chich kòw epi lè ou jwenn frè Nesly, frè Nesly di menm bagay la ou jwenn yon lòt moun menm bagay la sa vle di pa gen manti nan sa frè Nesly chich li chich twòp li konfime. Se de mèm si David pale ou pap kite moun kap sèviw la pouri anba tè e Ezayi di lap soufri pou peche nou yo e li va viv lontan. Li va reviv lontan. Sa konfime Jezi Kris ap mouri epi l ap resisite. Ann nou avanse nan Oze 6 vèsè 2. Oze 6 vèsè 2. Apre de jou, l a ban nou lavi ankò. Swiv sa byen. Apre de jou, l a ban nou lavi ankò. Pouswiv. Sou twazyèm jou a, l a fè nou kanpe ankò, n a viv ankò devan je l. Gade tèks sa byen pou nou wè la. Menm si w wè Oze ap pale konsa, Oze pa pawòl pa l l ap pale la non. Oze pa pale pawòl pa l. Sou de jou sa l ap fè? Sou de jou l ap fè nou vivan, viv ankò. E sou twazyèm jou a? L a fè nou kanpe. L a fè nou kanpe ankò. Viv ankò, kanpe ankò. Pwofesi sa a, se pa sèlman, sa pa sèlman pale de pèp la, men yon pwofesi sou Kris la. Sa pa pale de pèp Izrayèl la, men se yon pwofesi. Ok, chèche nan Bib ou a, èske Izrayèl te rekanpe pandan 3 jou? Non. 2 jou la gen lavi ankò, di m kote sa ekri. Anyen sa pyès. Tèks sa a pwouve se pa de lòt moun y ap pale, se Jezi Kris y ap pale. Nan twazyèm jou li pral leve nou, nou pral kanpe ankò. Se fè si nou menm nou di viv la rezireksyon, nou gen rezon paske tèks la di nan twazyèm jou a li pral leve nou. Tout moun ki te, tout moun ki leve paske l te atè. Lapè Bondye avèk legliz la. Konbyen moun ki kwè nan la rezireksyon? Leve men w kriye alelouya! Si Jezi Kris mouri li pa resisite, mwen avè w nou pa leve atè a. Nou lèd wi. Se sa Oze ap di la a. Sou twazyèm jou a, l ap fè nou leve kanpe ankò. Rezireksyon Jezi Kris li valab. Mwen jwenn David, mwen jwenn Ezayi e m jwenn Oze. Èske sa pa konfime? La résurrection de Jésus-Christ confirmée. Petit 2, Jonas comme typologie. Yo si tèlman.